Nou nan yon lojik de entèl bon, entèl pa bon, entèl bon. Se kòmsi pa gen kenn moun ki souche kèlke pa. Se kòmsi Guy Wewe a se yon ti bèt Facebook kale. Rigolo a se yon mouch ki soti kèlke pa ki tonbe la. Men chak moun sa yo gon orijin, yo gon pase. Men anpil. Men jodi an Guy Wewe, gen dimansyon yon moun pran nan yon disiplin kèlkonk anndan yon sosyete, non sèlman ou vin yon sòt de menas pou anpil moun, men konsa tou, ou se yon moun y ap obsève a distans pa rapò a sa w ap ponn kòm bagay, si m rele l konsa, ki pozitif. Guy, kòman w ye? Rigolo, mèsi pou envitasyon. Sa fè dezyèm fwa m sou plato a. E premye fwa se t Ayiti. Ah, se yonn. Yeah. E la nou Miami. Alò, nou Florida, Fort Lauderdale. Yeah. M trè kontan avè w, Rigolo, e pou m patisipe nan emisyon sa a. Donk, Guy Wewe a jodi a, se sa l ye, se yon jenn gason ki grandi devan tout moun, devan w, Yeah. pou être plus précis, e ki konn tout istwa yo, men ou konnen yo, men ou pa ka rakonte yo pou kò w. Avèk mwen, w ap konn plis detay jodi a. M ap konn plis detay. E n ap konnen, n ap pèmèt moun ki pa twò konnen, ki pa twò konsyan lè n t ap demare, kijan n te demare pou n rive kote n ye a, e vwala kwa. Tande byen, medam, mesye. Ok. Mwen menm m toujou gon jalouzi ke m fè paske nan tèt pa m m panse se mwen ki te ba w non Guy Wewe a. Men w toujou di m se pa vre. Non, e pa ou. Paske m sonje yon lè, m ap anime Reggae Nation sou Nayad Kreyòl. Epi w vini, ou pral vin anime aprè m. Ou pral fè live report. Epi m di, kòman w rele? Ou di m, Guy Weber Guerrier. Men nan tèt pa m, epi m pa konn si se tande m tande l oubyen se mwen k di l, m di Guy Wewe. Guy Wewe a se yon non mwen genyen depi lè m ap fè twazyèm, katriyèm segondè. E pa mwen k ba ou l. Kounye a w kòmanse vle pale. Wi, Port-de-Paix, e m te genyen lè sa a, e m te nan Petit Séminaire Saint Pie X, ki afilye a Collège Notre-Dame de Lourdes kote m te ye. Te gen de seminaris, sa poko menm te seminaris. E alò, peti seminè, pa ankò, gen de tip de seminè. Gen peti seminè, gen gran seminè. Gran seminè, se aprè lè w fin fè filo, epi ou pral, ou postile. Ou deside pral fè sentete. Ou pral fè prèt, ou pral nan prèt. E, men peti seminè la, se yon acheminman vè le gran seminè, e se la m te ye, m potko vrèman nan antre nan anyen de sèman, men m te nan cheminman. Alò, pandan m la, te gen nou 32 jenn gason ki te anndan, epi nèg te konn ap rele, nèg te konn ap chèche ti alyas. Ok. Lè sa a, ou konnen se epòk rap ameriken ap anvayi Ayiti, ou gen Ja Rule, ou gen T.I., ou gen Lil Bow Wow, ou gen Lil Romero, ou gen Lil Jon, se lè sa a Usher ap fè lòbèy avèk tout mesye sa yo. Epi chak nèg t ap chèche yon surnom, paske nou t ap gad BET anpil a lepòk. Epi tout nèg nan klas la t ap chèche yon surnom, tout nèg yo t ap chèche yon surnom. Mwen, m pa t janm vle gen yon non ki detache de non m. Nèg yo te konn rele m Wewe. M gen yon zanmi m yo rele Hans Robert ki te konn rele m Wewe. Sa k ap fèt la Wewe? M ba l Wewe, Wewe. Epi lè m al chèche non, chèche non, m di m ap rele tèt mwen Guy Wewe. M bon la. M bon la. Ah bon, se ou ki bay tèt ou non an? Wè, m met Guy a devan, rele Guy Wewe. Donk, m pa t vle retire yon bagay ki pa gen anyen pou wè avèk non m. Men li trè orijinal. Bon, li sonnen, li fè sans. Ou konnen, lè lanati ap fè afè l, ou konprann sa m ap di w la, e ou pa konnen, mwen menm se kounye a m ap pran sans sa li a, m pa t janm wè l te bèl konsa lè m te di l, men sof ke m te kontan ke l te soti de non mwen. Ok. Mwen menm avè w Guy Wewe, nou pa pale souvan, men lè n pale, li ra pou n pa fè inèdtan nan telefòn. Exact le garçon! Se vrè. Ok. Dènyèman mwen menm avè w, nan yon konvèsasyon, nou chak detekte yon bagay ke nou gen an komen. Ke m vle kòmanse show sa a pati de anekdòt sa a. M ap eksplike w ke mwen menm ki pa t janm gen televizyon lakay mwen. Exact le garçon! Epi, te gen yon televizyon kominotè, se la m te konn al gad televizyon nan Kafou, lat la nan Ench. Epi se menm moman an tou, w ap eksplike m ou pa t gen televizyon tou, ou te konn al gad televizyon kay Pierre Martin Tatout, lè manman w al nan mache avè w. Wi, m pa t al gad televizyon kay Pierre Martin, alò, fò m di moun yo m grandi nan yon seksyon kominal kote papa m soti ki rele Savann Mak. Ok. Savann Mak se yon seksyon kominal ki afilye a komin Basen Ble. De 0 a 11 an, se la m te rete. E 0 a 11 an, epi 0 a 12 an menm. Paske wi, se la m te rete. Men manman m, papa m se yon gran plantè. Papa m te konn fè jaden, manman m se te, se manman m ki vann danre. M leve nan milye peyizan, m konn tout bagay yo. Ou konprann? Epi manman m te konn al nan mache, lè sa a, kote m nan milye peyizan, pa gen kouran, pa gen enfrastrikti elektrik, pa gen anyen ditou, m ap viv tankou yon milye peyizan. Lè mwen m al nan mache, epi nou mennen pwovizyon, mwen m leve le maten avèk tout lòt moun yo, lè m kòmanse nan laj pou sa, bon, wè, a 12 an m di w, wè m kòmanse travay bonè. Papa m kòmanse inisye nou. Epi lè n al nan mache, n al nan jaden papa m, papa m leve 4 è. Li al nan mache, gen moun ki jeran lakou avèk ki ap jere bèt yo, ki pran yo. N al nan jaden, papa m koupe bannann, mete sou milèt yo, ban nou mennen bay manman m ki pase li menm sou yon bourik apa, l al tann nou. Lè l rive, nou mete yo atè. Pandan nou mete yo atè, machann soti Gwo Mòn, machann soti Gonayiv, machann soti Pòtoprens, Pòdepè vin achte nan men peyizan yo. Kounye a, pandan manman m ap vann, kounye a, nou menm, menm, nou gaye nan lari a, nou gaye nan mache a. Se epi lè sa te gen Koup di Mond 98. Epi m gon kouzen m yo rele Eloayis ki te la, epi misye mennen m al gade match Brezil Nòvèj. Brezil te bat 2 1, wè, te bat Brezil 2 1 lè sa, si m pa twonpe m. Epi se lè sa m al gade match. Lè sa te kay Pierre Martin Tatout, kay Lidro Tatout, kay Linda Tatout. Moun sa yo se te kouzen m yo te ye. Papa m te konn papa m ap di sa, men m pa t janm, m pa t pwòch yo ase. Kay Amatè Django, nèg moun sa yo. Paske manman moun sa yo te gentan pati al Naso. Yo te gentan konstwi gwo kay, te gen antèn parabolik sou do kay yo. A wi, se gwo koze. Se te gwo koze alepòk, e se la m premye gad televizyon koulè. Epi se la m premye gad yon koup di mond. Epi, m te gad televizyon avan, lè te gen yon fim ki te fèt sou sida, yo te konn ap mache bay nan tout seksyon kominal yo, yo soti Basen Ble avèk yon televizyon, yo vin pase fim nan pou tout moun. M pa konn si sa te konn Oh, a monchè, se te gon fim, yon nèg ki te fè, yo t ap sansibilize moun sou kesyon maladi sida. Sonje fim sa ki te konn soti a? Wi, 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 m sonje. Lè sa m te konn wè, se lè yo te konn vini ak jeneratris televizyon sa, mwen te konn wè televizyon. Men, al gad yon televizyon, lè sa te nwa e blan, televizyon koulè menm, se lè m al gad sa. Gwo bout televizyon an. Yeah. Donk mwen m gon istwa parèy. La sa, nou sòm an 98. Wi, mwen menm se te 90, m gade Argentine, Almay, e se lè sa m chwazi fanatik Ajantin, paske tout moun ki t ap gad match la se te pou Ajantin. Lè sa Ajantin, non, Ajantin Angletè, Ajantin bat Langletè 3 2. E li pral fè semi final avèk Almay. Swa final oubyen semi final, m pa raple, men gon gòl Blanc Bremé te fè, m kwè se, ok, yo bat Ajantin. Se te la m premye gad televizyon tou. Men franchman, se yon long istwa. Men pou kesyon televizyon an, ou di li nan pral fen 90, men pou kesyon radyo, depi early 90, manman m te gen radyo lakay li. Non, radyo Pewoni. E nou te gen yon Panasonic. An Panasonic ou te gen? Non, yon Emerson. Yon Emerson. Mwen se te yon Pewoni. Li te gen 2 gwo speaker, li te pran 2 kasèt. Yon kasèt anlè, yon kasèt anba. K ap vomi de tanzantan tou. Li te pran 6 pil. Se lan radyo sa a, m aprann renmen mizik. Manman m te konn achte tout kasèt ki fèk sòti yo. Ok. Lè Fantom, lè Sistèm, lè sa Sistèm ap mennen. Wè, wè, Anita. Anita, non, Sistèm ap mennen. Pi lon, Tabou Combo vin soti album Aux Antilles la. Se la m kòmanse tande mizik zen. Ou konprann? Manman m ki te kòmanse fè m tande mizik. Paske manman m te renmen mizik anpil. Jacques Sauveur Jean, Tinès Salvan. Wè. Manman m te gen tout kasèt sa yo. Ok. Tout moun sa yo nou grandi avè. Ok, Guy Wewe, veritableman, a ki laj ou konsyan ke ou egziste? Ti John, Ti John, lage kamera! Paske ou gen dwa, lè yon timoun fenk fèt, ou pa konprann anyen, ou kòmsi ou pa konsyan de anyen, malgre ou son bon reseptè pa rapò a sa w ap tande, a sa w ap wè. Men lè w konsyan. M konsyan, m konsyan de kèk bagay a laj de, pou bagay ki pi jèn m konsyan, m konsyan de li se yon lè, grann mwen pase lakay mwen, epi m wè l ap kriye. Ki laj ou te gen lè sa? Li te bonè, lè sa a, m kwè m fèt an 87. La nou nan 93. Donk, sètadi ou nan 6 an. Wè. Ok. Men m konsyan tou lè, m pa konsyan de eleksyon Aristide. Men m konsyan lè Aristide tounen. Wè, 94, w ap sonje. M sonje, lè Aristide tounen. M konn sa. M al nan, m sonje mwen menm a manman m ak tout timoun. No! Timoun e bon ti bèt wi. Nou al pran tanbou nan legliz la. N ap bat, n ap fè manifestasyon. Si Aristide te la, se pa konsa m ta ye. M sonje sa. La, si m ta di egzistans mwen, se de fè konsa m ka raple w ki fè m sonje m te egziste. De lè ou konsyan ke ou egziste, Guy Wewe, a nos jours, man, èske ou ka fè yon sòt de narativ pou nou? Ki kab, l ap gen de moman de glwa ladan, l ap gen melankoli, l ap gen soufrans, l ap genyen siksè, l ap gen pratikman tout sa yo, l ap gen desepsyon osi. Donk, chita pou konprann sa Guy Wewe pral di la, li vrèman enteresan. Paske jodi an, nou nan yon lojik de entèl bon, entèl pa bon, entèl bon. Se kòmsi pa gen kenn moun ki souche kèlke pa. Se kòmsi Guy Wewe a se yon ti bèt Facebook kale. Rigolo a se yon mouch ki soti kèlke pa ki tonbe la. Men chak moun sa yo gon orijin, yo gon pase. Men anpil fwa gen moun ki konprann ke yo konn pase nou, pase nou. Men ofèt se nou k ka rakonte l si efektivman nou lwayal. Men kòm jodi a se pa mwen, se ou. Donk avèk tout lwayote ke sa mande, e senserite Guy Wewe, de lè w konsyan a jodi an, Guy Wewe pale nou de ou menm. Ok. Tande byen wi peyi an! Mwen konsyan m egziste, mwen fèt nan fanmi kretyèn. Papa m se yon sakristen, responsab legliz katolik. Manman m se yon moun ki relijyez osi, katolik. Yo marye, yo fè nou. Mwen konsyan de sa, ki ap viv ansanm nan kay la. Nou grandi e nou leve sou vrèman presyon yo de a, e nan rijidite, sa ban nou kòm prensip, mennen nou legliz. Lekòl la te trè, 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 trè enpòtan. M te kreye yon pè lakay mwen pou m wè m pa pase lekòl, sa te yon ti jan deranje m si m wè lè yo pral bay kanè a, te gen pè. Epi, bon, grandi, grandi, nou vin rive yon kote, papa m vin voye nou lekòl lavil, e nou te vin kòmanse gen sans de responsabilite bonè, bonè, paske se nou ki jere lajan lekòl nou, de trè to, se nou k ap jere lajan lekòl nou, pafwa papa m konn. Alò, nou konbyen? Alò, m te gen yon gran sè m, ki rele Liliane Guerrier, ki fè tout sètifika li nan lekòl kote m ap di w mwen te grandi Savann Mak la, École Secours des Chrétiens. Dayè, l al nan sètifika e sèl li ki te pase. Aktyèlman la, li gon metriz an nursing Kanada. Ok, that's good. Li Kanada, resaman li te vin wè nou la. Dayè, m te prezante l nan studio a, tout moun te wè li. Ah, ok. Se avè l m pi abouti nan tout pitit manman m yo, paske se nou de a ki te kole ansanm, nou te fèt prèske menm dat. Alò, nou fèt nan mwens ke 1 an. Ok, epi nou. Manman w te yon ti jan cho, Guy. Bon, m pa konnen. Oubyen papa w tou. Papa m, se papa m. Sa va de soi. Wi, epi nou grandi ansanm. Apre sa, apre lekòl primè, mwen al lekòl Pòdepè. Lekòl Pòdepè, m al lekòl kay pè yo, m al lekòl 2 fwa pa jou. M fè 4 an Pòdepè. Yo te rele sa doub vakasyon. Yeah, m fè 4 an Pòdepè. Nan kay pè yo, m te fè 2 ane lakay yon matant mwen. E jèn sè manman m ki te marye, li te abite nan sèl pyès kay. E, alò, te gen 2 pyès, men se yon sèl chanm a kouche ki te gen. Mwen menm, Liliane, ak pitit gason l, nou te dòmi nan sèl pyès la. Nou te dòmi devan kabann li. Nou te konn al lekòl 2 fwa pa jou. Nou ka rele sa pwomiskite. Wè, wè. Non, sa se si, pwomiskite. E pafwa 2 a pye, men lè m fè yon ane a pye, m ap al lekòl a pye pa anpil fwa. 2 fwa, en. Epi apre, m vin achte yon bisiklèt, m fè wout la, nan dezyèm ane a. Epi twazyèm ane a, m vin antre nan peti seminè. Nan peti seminè la, paske m te nan kolèj la, men m pa t nan seminè a. Men depi w kite, depi w antre nan peti seminè, ou kite kay la tou? M kite kay la. Ok. Se kòmsi yon sòt de pansyon. Epi, m vin tou pre lekòl la, kounye a m vin pa mache anpil ankò, m al lekòl. Men se yon lòt rigè. Sa m ka garanti w, se ke m leve nan yon rigè. Nan yon rigè kote ke toujou gon bagay ou krent, toujou gon moun ou pa vle fè yon bagay devan. Li mèt se papa m, se manman m, oubyen se yon moun nan zòn nan, epi oubyen enstitisyon kote w ap evolye a. Èske w konprann? Lè m te lekòl, dimanch pase, yon dimanch ou pa al legliz, lendi yo mande w sa k ou pa t vini, yo retounen. Lè m al kay pè yo ankò, lè m rive, se yon disiplin. Se sou baz konkou m antre, lè m rive nan lekòl la, yo ban m 100 pwen pou tout ane a. Si m pèdi 40 pwen pou yon dezòd kèlkonk, y ap mete m deyò, menm si m te fè mwayèn. Donk sa vle di fò m bat pou m pa pèdi 40 pwen. Donk m rate yon liv yo mete m, y ap pran nan pwen yo. Mwen rive an reta, y ap pran nan pwen yo. M goumen nan klas la, y ap pran nan pwen yo. M pètibe klas la, y ap pran nan pwen yo. M bliye yon liv, y ap pran nan pwen yo. Donk se yon sòt de prizon ke l ye, men se yon prizon pou la bòn koz. Wè, kounye a lè m, nan sans m gen presyon sa nan lekòl la, kounye a peti seminè kote m ap grandi, m ale ankò, manman m mete m, papa m, m te pi byen ankadre, m pi byen dòmi kounye a, m pi byen manje. Men pral gen anbago ki pral rive an 2002, 2003, avèk Aristide, ou sonje tout bagay sa yo. Anben, m pral gen lòt rigè ankò. Rigè se ke 6 è di maten fò m leve. 4 è gon moun ki sone. M te konn, nou te konn de twa konsa. Egzakteman lajè chal sal sa. Gen kabann yo konsa, kabann yo konsa. Tankou prizonye. An pasan fò w di sal la gou anpil. Wi, sal la gou, wi. Se nou k pa monte tout sal la. Monchè, egzakteman w raple m dòtwa. Wi, bon, li sanble yon dòtwa vre wi. E te gen kabann konsa, kabann 2 etaj. Ok. Epi nèg dòmi anlè, nèg dòmi anba. Wè, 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 wè. Te gen nenpòt 20 nèg nan sal la ki dòmi nan dòtwa. Epi gon nèg ki chèf Chak 4 è di maten ki vin avèk yon klòch ou mèt t ap dòmi, plendeng, plendeng. Fòk yo leve w. Fò w leve. E tankou se te yon fòmasyon, yon akademi. Yes, fò w leve. Fò w leve, lè w leve, se prepare w pou al la, pou al priye nan chapèl ki nan seminè a. Fò n di seminè a se pratikman se yon ekta de tè li te. Nou gen refektwa nou, nou gen teren baskèt nou, nou gen teren foutbòl nou, nou gen legliz nou, nou gen bibliyotèk nou. Nou gen sèvant ki fè manje pou nou, nou gen refektwa nou pou nou manje. Nou gen tout afè nou nèt. But, rigè a te vrèman de miz. Kounye a yo sone pou tout nèg leve. Leve a, kounye a, gon nèg ki responsab pou fè mès la, pou prepare mès la. Chak maten, gon nèg ki prepare mès la. Pè a li menm, li nan chanm li. Pandan pè a nan chanm li an, kounye a, nèg ki responsab pou prepare mès la, nèg ki prepare pou leve tout nèg yo, chak nèg responsab yon bagay. Yo te fè yon seri de gwoup, kote chak moun responsab yon gwoup. Se nou k lave veso yo, se nou k netwaye zèb, teren nan lakou a. Se nou k fè tout bagay yo, se te yon fòmasyon. Sa se nan rigè sa m leve. M pa leve nan libètinaj, m pa leve nan fè sa m vle. M pa leve nan sa. M leve nan rigè, nan defi. Ou konprann? Yon challenge. Challenge. Al legliz, lè w sot legliz, repase leson w, benyen, Al manje, sot manje, desann al lekòl la. Eske pat gen fawouch nan? Oh! Ah monchè, fawouch! Goumen tou. Oh, konn gen goumen tou. Oh, fawouch anraje monchè. Gon bagay yo rele nèg yo rele nèg minè lè w fèk vini. Menm jan w wè yo fè nèg nan akademi polis, nan fakilte, yo fèk vini, an minè yo fèk vini. Gon jan w pa ka pale avèk ansyen monchè. Wè, yo gon jan yo ble w tou. Yo, ah nèg y ap ble w, nèg y ap, te gen sa, men kounye a w pa ka pale, w pa ka pote plent, fò w gen baz pa w. Nèg pa w ki konnen w, k ap pwoteje w. Wè. Te gen sa. Nan premye ane a m rive, nèg yo domine m. Monchè m fè yon erè yon lè menn. Nan yon blag nou chita sou yon ti plas, m ap fè yon bagay, m fè yon vye blag. Epi gon vye non nèg yo ban mwen pou tout ane a nèt. Ki non l te ye Guy? Monchè, m pa vrèman sonje non. Men fò w lage non an Guy. Non, m pa sonje, m pa sonje ki non l te ye. Men nèg yo ban mwen yon vye non pou tout ane a. Men yon bagay m pral sonje, dezyèm ane lè m ap tounen an, m di sa p ap fèt ankò. Premye jou m vini an, ou konnen m te fèk antre ane pase. M sibi pandan tout ane a, m pa gen pwoblèm. Dezyèm ane. E son prensip tou. Wi, son prensip. A mwen ke w gen nèg k ap pwoteje w. Dezyèm ane a, pral gen nouvo nèg k ap vini kounye a. E se kòmsi mwen menm, se pa mwen ki pi nouvo, gen lòt nouvo nèg ki vini. Men gen nèg ki te la anvan w tou, ki konprann menm jan yo te domine w nan premye ane a, yo ka toujou kontinye domine w. Monchè, m sot lakay mwen avèk tout lespri m byen. Dimanch aprè midi, nou rantre nan seminè a. Men lè rantre a tou, aprè reyinyon paran pou yo konnen si w pa t fè dezòd, yo pa mete w deyò tou wi. Epi yo, m pa gen moun ki retni yo, se mwen. Yo di tout nèg retounen, yo pran tout nèg bak. Pase fò w pase lekòl la. Fò w gen disiplin nan seminè a pou w rete. Si yo mete w deyò kolèj la, menm si w te pi bon kay pè nan seminè a, mete w deyò. Yo mete w deyò nan seminè a, ou tou deyò kay pè a tou. Pase ou pa ka nan seminè a pou w pa kay pè a. Se kay pè a pou lekòl, pou w nan seminè a. Donk ou pa ka lekòl nan lòt lekòl pou w nan seminè a. Sa se son prensip e kèt. Mwen m wè kijan m ka esplike sa. Ah, ou pa ka. Paske yon timoun ki pa kapab, ou p ap ka rete. Ou pa ka rete. Kounye a la brother, lè m tounen nan dezyèm ane a menn, epi m rive, gon nèg yo te rele Joz, yon ti patnè gwo mòn. Misye an gran! M ap salye Joz. Misye vini premye ane a, li kòmanse la, li panse li ta vin fè menm bagay la sou mwen. M vin avèk tout mantalite m. Premye jou m vini an, misye fè yon frekan sou plas la, m pran misye, m leve l, m frape l atè. Pow! Ki, ou goumen? Ah, m goumen ak misye. Ou goumen deja? Non, m goumen, bon, petèt se dènye goumen m te fè l. Ou frape misye atè? M frape misye atè. M frape misye atè, kòt misye, misye, kounye a misye pran pòz li prèske mouri, l ap kriye. Epi pè a vin ap vini wè misye ap kriye, di sa w gen, yo Guy Weber ki ban m kou. Li di dese chache manman w, al chache papa w. An palan de ou? Mwen menm, wi. M di m pa gen pwoblèm. M di mwen menm m ap trase egzanp lan sou ou. Misye voye m chache manman m. Manman m te konn vini Pòdepè chak madi pote kòb pou pwovizyon. Mwen m rele manman m, m di manman, gon bagay ki pase, yo mande pou m vini. Epi manman m vini efektivman, yo redi zòrèy mwen, yo di m pa goumen m vin goumen la. Ah, yo pa mete w deyò? Yo pa mete m deyò. Yo pa mete w deyò. Yo just rele w pa prensip pou. Wè, se tankou son, gon premyè remak. Epi, m tou pran respè m tou. Nan seminè la, donk ou ok. Respè m, monchè. Ok, men kijan ou pral kite seminè sa, paske nòmalman, ou ta sipoze devni yon prèt. Bon, m pral kite seminè a, men nan dezyèm ane avèk nouvo pè sa yo te ban mwen, yo te pè Valon, e m ap pwofite salye l, m pa konn si l ap tande. Se nan bouch pè Valon m konn Queens, m konn. Wi, bon. Misye te New York avan l vini Ayiti. Nèg yo ap eksplike bagay yo. Misye ap eksplike, n ap pale bagay de Queens, Church Avenue, l ap pale m de yon pakèt bagay, m pa t konn bagay sa yo. Se nan bouch misye. Men misye se yon nèg ki te fran, misye se yon nèg ki te real. Epi misye ap eksplike m yon pakèt bagay k anndan legliz la, jan legliz katolik ye, jan pè yo ap bòykote pè, m di oh. Jan yo pran pè yo pou ti Jezi, epi gen tout bagay sa a. Misye di, mesye, n ap antre nan pè a, si nou pa gen vokasyon, pa vini. Lè sa m ap ban nou pawòl la kri, nèg k ap rete, rete, nèg k ap kite, kite. Monchè, m te nan seminè a, pa plis pou m te fè pè vre. Si m te jwenn sa m renmen an, m ta prale. Men se jis, te gen yon bagay tou pou sekirize m tou, pou m te rete yon kote ki pi byen ankadre, pou m te kontinye lekòl la. Alò, seminè a se te yon umbrella? Wi, se te yon umbrella, men tou, si m te twouve ke gen... Ou t ap rete? M t ap rete paske m te kòmanse, m te yon nèg ki te renmen legliz anpil. M te konn, m te menm konn, m te konn ap entèprete sa pè yo ap fè, mete gwo rad manman m sou mwen, fè mès ak timoun yo, batize poupe. Ou te kòmanse pran feeling. M te kòmanse pran feeling la. Menm lè m vin tande sa misye ap di a, m se yon nèg ki onèt. M di, gen twòp ipokrizi, m p ap antre nan bagay sa. M te gen 15 an. M di, m p ap antre nan bagay sa. Twòp ipokrizi. M di, sa m panse de legliz la, e pa sa l ye. Epi, m fè yon jan, m di papa m p ap ret Pòdepè ankò, voye m Pòtoprens. Epi papa m pa t vle paske li te renmen kolèj kay pè a pou mwen. Epi kay pè a te mande pou te fè mwayèn 5,50 pou pa admi, admi an klas siperyè. Men sinon, w ap admi ayè. Monchè, m te gen yon kou enfòmatik m te sipoze al fè, m rate kou a, m fè mwayèn 4, m fè mwayèn 5, 5, 5,45. M fè mwayèn 5,45 ou 48, yon bagay konsa, yo mete m admi ayè, m tou montre papa m kanè a, m di, wè la, m te di w m p ap rete. M pa anvi rete ankò, men yo mete m deyò, wi. Yo mete m admi ayè, wi. Epi tou rele matant mwen Pòtoprens, li di l ap voye m Pòtoprens. E se la avanti. La nou sòm an 2004. Wè, an 2004. Jodi a fè egzakteman 20 an. Paske la nou an 2024. Se egzakteman nan mwa sa, septanm sa. La, 2004, lè konsa, m gen apèn mwens ke 15 jou Pòtoprens. 15 jou Pòtoprens, pou la premyè fwa. Mwens, pou la premyè fwa. M pa t janm vin avan, paske papa m te gen yon frè l ki t ap marye yon lè, m te di l mennen m, li pa t mennen m, bis te peye 100 goud. Li voye sè m nan, li pa voye m. Ok, tranch distwa sa a vrèman enteresan paske fò nou te konnen l e pou nou konprann kòman Guy Wewe li menm li kòmanse avèk lavi. Men, lè w antre Pòtoprens, Guy, yo, mwen menm lè m antre se yon bagay vrèman ekstraòdinè paske mwen menm m antre nan yon peryòd kote ke m pa menm konn sa m vin fè. M al abite kay yon kouzin ki vle m kòm mennaj ke m pa konnen. K ap mache sou mwen toutouni nan kay la. Mwen, manman m a de ti sè m yo toujou toutouni. Donk, kisa m gen pou m wè nan sa? Li bagay nòmal. Wi, li plis ke nòmal. Bon, m konn toutouni tou. Epi kounye a, si kouzin mwen toutouni devan m, se menm bagay la. Epi se lamizè m pral kòmanse, epi m kanpe istwa la la. Guy, kijan pa w la kòmanse menm? Monchè, lè m antre Pòtoprens, m te byen ankadre. M ap salye yon tonton m ki rele Vionel Guerrier, ki mouri malerezman. Misye kite Pòtoprens trè jèn, li vin abite Etazini, men misye te gentan konstwi yon kay. E kay sa a, kòm premye pitit granpapa m ak grann mwen, misye mete l o sèvis de tout frè l ak sè l ki te dèyè, ikonpri pitit frè l, pitit sè l. Donk mwen benefisye de kay sa a. Misye se yon nèg ki te vrèman gentan trè. Nan ki zòn? Nou te abite Vilaj Solidarite. Ok. Ah, mwen, byen si. Ou konn ap di sa. Wi, nou te abite Vilaj. Si byen ke ou avè Roody, Rood Boy. Wi, se menm, wè, se menm zòn. Misye se youn nan premye abitan nan vilaj la, depi zòn ane 80 yo. Epi misye fè kay sa, misye kite, misye pati ak tout madanm li, ak tout pitit li. Sè misye yo pase, epi tout moun vin pati nèt. Kòm nou nan tout pitit grann mwen a papa m, a granpapa m, se sèl papa m ki pa janm pati jiskaske misye mouri. Aprè sa, tout lòt yo pati. Epi, men pitit sa k pa t pati yo, te pase nan kay la. Sè l yo pase, epi nou menm nou vin pase. Donk, se te kòm yon kay eritye, misye te vrèman ede papa m. Nou te vrèman byen loje, m te abite, m te gen chanm pèsonèl mwen, m te abite nan yon lakou ki fèmen, m te gen gaz pwopàn lakay mwen, kamyon dlo te konn vin depoze dlo lakay mwen. M pa t konn soti nan lari, papa m voye pwovizyon pou nou, e nou te gen sèvant, nou te vrèman byen. E Pòtoprens, an tèm dankadreman, m ap pwofite rann omaj a pitit misye, kou se kouzen m yo, ke m pa t twò konnen, piske yo pati timoun, bagay sa yo. E se nan kay sa m te ye, m te vrèman byen alèz nan kay sa. Epi m fè wout lekòl mwen, m te toujou vrèman vle fini lekòl mwen. Paske lè papa m voye m Pòtoprens, lekòl vin pi chè, e li vin ap voye kòb pwovizyon pou mwen chak wikenn, m te twouve se yon fado pou misye. Pou manman m ak papa m k ap voye pwovizyon nan kamyon pou m ap al chèche Lasalin. Te gon ti bisiklèt, lè sak manje sa a pa vini, bòdè. Non. Bòdè, m ap al pran sak. Se lamò de Roland. Ou pa fè w desann a pye, w al dèyè l, se chofè a, se kòb yo voye bay, yo bay chofè a ba ou al ladan pou peye pou tounen. Ou konprann sa m ap di w la? Pafwa w ap kenbe dinite w, respè w, paske yo pa konn voye w al mande. Yo pa voye w timoun ou, yo pa ka al nan mande moun. Reziye w pran wout la a pye. Ou konprann sa m ap di w la? Pran wout la a pye, al chèche l, epi lè w ap tounen, ou mete sak la nan dèdè yon kamyonèt. Ou monte avè l, lè w rive, ou deboure l, ou jwenn vye kasav, ou jwenn vye manba, ou jwenn bannann, yanm, epi yo voye kòb pou achte lòt engredyan pou fè manje. Se konsa nou te konn fonksyone. E pafwa kamyon yo konn pa rive paske lapli tonbe, yo pran pann chaf. E wout Pòdepè jiska prezan pa bon. Monchè, se te yon vi difisil, men sa te yon ti jan fè m mal pou mwen, papa m ap ban m kòb pou m al peye lekòl mwen. M di, kèt men, m pa ka pa pase. Epi m ap gade tout rès timoun ki rete yo, m di, e, m di fò m fè, fò m pran. Monchè, m te, j'étais vraiment un bon garçon. M pa t vrèman, m pa t dezòd ditou, ditou, m pa t dezòd. Se nèg ki toujou al lekòl. M pa t fò, men m toujou pase. Non, ou menm jan avè m. M pa t fò, men m toujou pase, m toujou fè mwayèn mwen. Bon, m pa konn ki mwayèn ou konn fè, men m toujou fè mwayèn 5 lan. 5, 50, 5, m toujou fè l. Mwen menm m ap fè 5, 6, 7. Pa kont ti sè m. 7 la rarman, men bon, m ap fè l. M ap fè l. M ka fè l yon fwa nan ane a. Ti sè m toujou ap premye, bon, si byen ke li menm li avoka, ekonomis. Bon, Swendy, bon kouraj. E mwen, sè m nan te toujou ap premye tou, wi. Sè m nan te lekòl Kolèj Bird. Ok, Guy. Sa se yon lòt tranch enteresan nan lavi w. Men ki lè ou pral fè konesans avèk radyo? M fè konesans ak radyo lontan, avan menm vin Pòtoprens. Ok. Bon, èske w te kòmanse pale nan radyo Pòdepè? Non. Donk se te renmen w te renmen l? M te renmen, e m vin kòmanse renmen radyo, se lè mwen kite Savann Mak, mwen vin abite Basen Ble. Fò pa bliye m fè sètifika Basen Ble, apre sa m al lekòl Pòdepè. Lè m sot Pòdepè an vakans, m vin Basen Ble kay mwen. Paske papa m, manman, sa fè nou vin ret Basen Ble, paske papa m, manman m gen 6 pitit, epi gran sè m nan gentan ale, mwen ale, Monèt dèyè m. Manman m estime yo voye twòp timoun y ap voye kay moun. Manman m di pa m achte yon kay Basen Ble pito pou manman m vini ret nan vil la pito. Sa k fè nou kite zòn nan. Donk nou te bokou pli rekile. Wi. E pa rapò avèk vil Pòdepè. Non, wi, nou, non sèlman nou rekile pa rapò a vil Basen Ble se yon komin. Kote nou te rete a se yon seksyon kominal de komin Basen Ble. Ah, ok, nou te pli lwen. Se yon vi peyizan. Wè, wè, wè. Bon, seksyon riral nòmal. Non, peyizan, peyizan nòmal. Pa gen anyen de diferan, al nan dlo, al janbe dlo, janbe dlo, retire distans pye w. Retire distans nan pye w. Lapli ap tonbe, ou pa wè pyès moun, li pa gen limyè, pa gen anyen, pa gen anyen de enfrastrikti ibèn. Pa gen anyen, se lanp tèt gridap. Kalbas la, pilon, kolonbye. Bon, erezman, nou pa t gen kalbas. Ok. Lakay pa m, m te konn wè kalbas. Te konn ti matant, yon granmoun yo te rele Tant Ameli, ki se kouzin papa m, ki te konn gen kalbas. Lakay pa m pa t fòseman gen kalbas. Paske manman m te gentan konn achte bokit, aran yo. Konn wè bokit sa yo, lè yo fin vann yo. Men èske w te gentan wè krich kanari? Wi, m te gen kanari lakay mwen. Kanari a e nan tè pou mete l pou dlo a fre. Grann mwen te gen yon gwo kanari tou. E manman m te gen youn. M te gen kanari. Èske w gentan wè manman w ki k ap sèvi avèk bokit? Bokit kòman? Bokit pou fè twalèt li. Wi, yon bokit emaye. Wi, bokit emaye. Blan, yeah. Èske w gentan wè manman w avèk jipon? Wi. Kounye a se kolan. M wè manman m a jipon, m wè manman m a kolan. Ah, ou wè l a kolan tou lè de. Wi, manman m, lè manman m ap fè twalèt li, bokit blan. Wè, wè, wè. Yeah. Yo, se bagay sa pou moun konprann yo, fò w viv yo. Yeah, yeah. E se yo menm, wi, ki fè nou parèt rich kòm etan moun. Wi, paske nou konn tout bagay yo, de atè jiska anlè, jodi a se nan, kòman yo rele bagay sa? Kot n ap benyen ankò, jodi a se nan. Ah, non, men, nou, n ap byen benyen. Ou konprann? So, nou konn tout bagay yo. Nou boule tout etap yo. Men sof ke, gon bagay ki de baz. Ledikasyon. Ledikasyon, epi tou pa bliye, enstriksyon familyal la. Enstriksyon familyal la trè enpòtan. Li trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. E si paran w pa t genyen l, yo menm yo te ba ou l. E si yo te genyen l, yo te konprann enpòtans pou yo te voye w al pran l. Monchè, m grandi nan yon fanmi kote ni manman m, ni papa m leve ak manman yo, ni papa yo. Ah bon, byen, ou byen pase. Ok, Guy. Eksperyans ou avèk radyo, se, Se debi 2000, lè m kite Savann Mak, m vin ret, m al Basen Ble, m fè 1 an lekòl Basen Ble, kay mè yo. M al Pòdepè, al fè, al kontinye. Lè m chak vakans, mwen vini kounya. Lè m vini nan vakans kounya, gon kouzen manman m. Paske kote m rete Pòdepè a, mwen rete kay on matant mwen. Men ou konnen lè moun y al ret lavil, matant mwen an se ti sè manman m ke manman m leve, l al rete Pòdepè bò kote on kouzin li tou. Donk ki te gen plizyè kay yo rele Madanm Riko sou chan an. M ap repete de non pou moun ka konnen. Man Riko gen de gason ki rele, yonn rele Calvin Tima, yonn rele Carlos Tima, epi gen on fi. De nèg sa yo, se yo ki te kòmanse fè radyo Pòdepè depi ane 90 yo. Donk m vin rete Pòdepè nan yon lakou ki gen yon stasyon radyo. Donk w ap gade jan nèg y ap opere, jan nèg y ap fè radyo, jan y ap pale. Vwala. Donk ou vin. Plis m te gentan lakay mwen, manman m te gentan fè m ap tande mizik. L'homme est le produit de son milieu. Kounye a la, mwen rete nan radyo Sonic, mwen wè nèg y ap fè radyo devan m. Gen youn nan frè yo kite Pòdepè k al fè yon radyo Basen Ble kote m rete a. Donk lè m al an vakans, ou stil nan radyo. M stil nan radyo. Ok. Donk ou pa t ka pa renmen radyo. M pa t ka pa renmen radyo. Ok, se sa k fè, se sa k fè sètèn fwa ou. Men renmen radyo a kòmanse depi nan renmen mizik, ke mwen m achte yon radyo. Of course, of course, of course. Mwen menm li menm m diferan avè w, mwen menm sa m te konn tande lakay mwen se te Septan, Jacques Sauveur Jean, Tinès Salvant epi Radyo Limyè. Donk, lè, Souf du Vin, Rigaud Duvernay, se de moun, se moun sa yo manman m te konn fè m tande mwen menm. Lè w wè m ba w de ti parantèz ansanm avè w, se pou m montre w ke bagay la se menm jan li ye. Aplodi silvouplè.